Bonjou oubyen bonswa, si se premye fwa ou rantre sou chanèl lan, n ap mande w abòne, peze ti klòch lan pou kapab resevwa tout notifikasyon ke nou pral genyen pou nou lage sou chanèl nou an. Deja nou wè sijè a deja, nou wè tit videyo a, se ke Florence delete chanèl Ta Fanmi Solèy lan pou yon kestyon de dwa dotè, se ke yon videyo ke, bon, m pa konnen èske se videyo ke Tafa li menm li poste sou chanèl li a. Sanble ke Florence li menm li pa fin renmen sa, so li fè YouTube delete chanèl Ta Fanmi Solèy la. Antouka, nou pap pale twòp, ban nou tonbe egzakteman nan verite a, nou pral moutre w kote ke Florence li menm li te fè YouTube delete chanèl Tafa. Ok mezanmi, jan nap gade l la, se konsa bagay lan te ye, se ke nap chache chanèl Ta Fanmi Solèy la, nou pa ka jwenn li, se ke nou jwenn li, li pa fè view sou li ankò, e nou pat janm konnen rezon an, men jan nap gade la, se ke se YouTube ki voye yon mesaj sou Gmail Tafa, li di: demande de retrait pour atteinte aux droits d'auteur, votre compte a été désactivé. Mezanmi, jan n sot gade la, se konsa ke Florence li menm li boule Tafa, li boule Tafa sou trak lan mezanmi, etan ke 2 moun, etan ke 2 atis, nou ta sipoze met tèt nou ansanm pou ke nou fè bagay yo d'une manière différente. Alò se pa sa ke nou wè, e sa fè nou tris pou Tafa. E Tafa li menm, li vin ap plenyen anpil nan box li, li vin ap mande anpil moun pou yo abòne avè l ankò, li vin ap repibliye videyo yo, nou kapab wè sa, ke videyo Tafa yo sou YouTube vin pa fè view ankò. Bagay yo vrèman dwòl, yo vrèman egzajere. Mwen m panse ke Florence t ap rele Tafa pou yo te met tèt yo ansanm jis pou yo te antann yo. Men se pa sa ke Florence li menm li te fè. Li te wè se te fè YouTube dezaktive chanèl Tafa a. Nou pa konn a konbyen mil abòne li te ye, men Tafa pèdi chanèl li an apati de semèn ki sot pase a la. So n ap chache chanèl Tafa, nou pa ka jwenn li. Se yon bagay ki vrèman, vrèman tris nan istwa sa. So nou panse ke se pa konsa ke bagay la t ap pase. Men Florence pa panse ansanm avèk Tafa, e Tafa pa t janm panse tou si Florence t ap fè delete chanèl li a, malgre Tafa kriye anpil nan box li, men sa te vrèman fè mal, Florence te oblije fè delete chanèl Tafa. Antouka, se sa ke n te vin di w mezanmi, se ti tèt zen n te vin ba ou, nou pa t vin rete tout moun. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, pa bliye abòne avèk chanèl la, rete konekte pou kapab jwenn tout lòt videyo ke n ap lage sou chanèl la. On love, on love, VL Prod renmen nou, kenbe la, pa lage.